M te rete sou matla. Pandan m sou matla konsa, epi yo rantre sou nou, yo kase tèt mwen, yo ban m kout fizi nan tèt, yo foure jilèt nan po m, yo touye manman m devan m. Epi m te kite zòn nan, pandan m ap kite zòn nan, mwen menm avèk yon sè m, epi yo brake sou nou tout. Yo di depi yo rekonèt youn nan nou la, y ap touye nou tout, depi nou rekonèt youn nan yo. Epi yo touye sè m nan devan m, li kite yon timoun 2 zan nan men m. Kounye a la, m al jwenn yon matant mwen, pandan m al jwenn matant mwen konsa, chak jou se mennen 5 nèg vin jwenn mwen, vin kouche m. Ah bon? Matant ou mennen nèg vin kouche w? Oh! Pou m manje, li di wi. Se pa sa, m p ap dòmi nan kay la, m p ap manje. Bon, se yon kriminèl bòzè ye, monchè. Kounye a la. Si n fè pawòl ou konfyans. Yè swa epi li mennen, te gen 3 ki te vini. Ki vini epi gen youn ki gentan pase sou mwen epi m di m pa dakò, m pa dakò. Wi. Epi m di m pa dakò. Kounye a la, m kite kay la, li di m konsa m pa bezwen tounen depi m pa dakò paske se sa pou m fè pou m manje. Epi m konn nan kay la avè l, l ap ban m tap nan dèyè m. Se mennen 5 nèg, m pa ka sipòte anba ti vant mwen menm. Kote l ap viv? Laplèn li rete, men depi yè swa yo te di y ap fè m vin nan radyo a la, li di konsa depi m vini, Bondye fè yo p ap jwenn li, li gentan fè pil kòb sou tèt mwen deja, yo konn annik vini yo ba l 20 dola, 20 dola meriken sou tèt mwen. Gon mesye ki te pote yon gwo sachè ba li pou l te ban mwen, li pa ban mwen yo, se bat mwen, li joure m tout bagay. Epi yè swa akoz m pa dakò se sove m sove. Yè swa m dòmi nan lari. Kite ni te. Talè. Wi, pale non, pale non. Kite ni telefòn mwen, kite ni ti pitit la. Arèt ki sou kò m depi yè swa m pa manje, m pa. Ou gen pitit? Pa pou mwen. Pou kiyès? Pou ti sè m nan. M pa gen anpil laj, m gen 17 an. 17 an ou genyen? Oh! Kòman ou rele matant sa a? Kerline Pierre. M fèt 24 desanm 2006. Kerline Pierre ki pran w, li fè w tounen yon machandiz seksyèl. Wi, m pa gen pyès moun nan Pòtoprens aprè de sè li m genyen, m pa konn papa m. Pandan konbyen tan l ap fè sa? Sa va yon mwa. Pandan yon mwa? Wi, paske m pa gen kote pou m ale, m oblije reziye m. Men pou m te di w m gou vant fè mal, lè yo vini yo kenbe m nan kou. Tou ap gad tout anba kou m se mak kout zong. Yo kenbe m nan kou yo. San kapòt yo fè bagay avè w? Wi. Fòk w al lopital wi la. Gen yon ti zanmi m. Premyè priz an chaj la ta dwe yon Gen yon ti zanmi m ki te al ansanm avè m. Li voye pou mwen pa lon papye negatif. Yo di m pa ansent, m pa gen sida, men m pa. Gen yon moun ki te di m konsa se nan ministè pou m al fè, wi, pou m al fè yon. Se yon kriminèl manzè ye monchè. Li pa gen pitit li menm? Li pa gen, li gen 35 an. Oh, se yon kriminèl manzè ye monchè. Se depi w wè m mete ti bout rad avè l m pran lari li zanmi m. Depi m pa dakò, li pa bagay. Nan yon jounen ou ka wè nenpòt 5 machin kanpe nan zòn nan. L ap kouche pou m kouche tou. Li fè m tounen pwostitiye epi m pa gen anpil laj, matris mwen, lè yo frape m, li fè m mal. 17 an m gen. 17 an w gen? 17 an wi. Pwoblèm wi la. Bagay yo konplike. Bon, m pa konnen non la mwen. Ka sa yo lè w tande yo. Wi, mwen m te di l talè a, bon kòm li di li te fè tès, m di premyè priz an chaj la. Wi. Donk jiska prezan si n fè fwa deklarasyon. Yo te di se yon papye medikal pou m genyen. Ou konprann paske si moun sa yo. M pa konn ki bò non. Ou poko al lopital ditou? Non, non, lopital yo te mennen m, m pa konn non l non, bay. Ou gen papye avè w? Li pa li nan men zanmi m nan. Sove m sove wi, depi yè swa m sove kite kay la wi. Wi, premyè priz an chaj la ta dwe yon premyè priz an chaj medikal pou evalye eta sante li, pou gade èske li pa trape vye maladi nan bagay konsa. Ou konprann? Epi dezyèm priz an chaj la ta dwe yon priz an chaj sikolojik. Ou konprann? Yon timoun 17 an jiska prezan. Ou gen de dokiman didantite avè w, kòmsi de pyès? Tout te boule sou smat la. Menm lè l pa fòseman kat, piske ou gen 18 an, donk ou te lòt bagay. Tout te boule sou smat la, bagay lekòl mwen. M konn peye, m konn fè zong, m gen ti aktivite. Si matant mwen te bagay avè m, te ka jwenn yon moun peye. Te mèt ke se 20 sòm de lave ka yon moun, m t ap santi m alèz. M pa gen okenn kote pou m ale kounya. Ou non pa gen telefòn non? Kit m sove m kite l. Ah bon? M kite l, zanmi m nan te di l ap pran l pou mwen, m pa konnen si l pran l. Ay, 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 ay. Ok. E èske se, non, èske li pa t sou non w? Èske ou te sim nan? Èske se sou non w li te ye? Wi. Ou panse ou ka rekipere l? Kapab, wi. Ok. E. Bagay konplike, wi, la. Wi. Ay, ay, ay. Bon, enben, sa n ta fè la? M pa gen okenn fanmi, m pa gen okenn fanmi. Nan ki pwovens ou sòti? Sous Matla m te rete. M pa konn papa m. Ou pa konn papa w? M pa konn papa m. E manman w? Manman m mouri, manman m t ap viv avèk sè m. Yo touye 3 sè m. Lòt grenn nan nou t ap sove epi yo touye l ankò. Sèlman mwen menm avèk yon ti bebe. Wi. Yo chire po m. Sa gon mwa, yo kase tèt mwen ak kout fizi. M tèlman bay san, se lè m rive, m pa konn zòn nan byen non, epi m sot tonbe, yo kouri lopital ansanm avè m pou yo panse. Ou gen, bon, mwen. Kote, kòman ou di matant ou rele? Kerline Pierre. Kerline Pierre. Paske jiska prezan sa se pawòl pa w, nou pa ka di kont yon lòt pawòl ki ta dwe egziste, men sa k sèten li pa avèk okenn pyès sou li la Guerrier Dieuseul, donk fòk nou ta eseye pran tan pou n apresye dosye a. De tout fason, kòm ou fin pale, ou mèt fè yon ti tann nou, fè yon ti tann nou nan espas la, nan resepsyon an, donk pou n gade pou lenstan, konprann kisa ki ka fèt, men annatandan, nou jis. Pou wè nou te ka jwenn yon moun ki pou ede m paske matris mwen frape anpil, l ap fè m mal. Sa vle di fò w al lopital. M pa ka sipòte l wi. Ben, ok, kòm ou pa gen telefòn pou lenstan, ou mèt fè yon ti tann petèt. E n a gade sa k ka fèt, menm si n ta di n ap ba w yon telefòn, men pou w bay nimewo l la, se yon travay pou yon lòt tan. Antouka, fè yon ti chita toujou. Bèl manmi, ann ale rapid, paske lè a rive, espòtiv la gentan la. Wi. Mwen menm. Mwen t ap fè gwo kout apèl la. Wi, m t ap gade. Mwen menm ki fè m pase la, se pwoblèm mwen genyen. M te rete bò Savann Pistach ki pral jwenn Nènèl. Epi yo boule kay mwen, mari m t ap vini, l pa t konnen, yo kenbe l, yo boule l. Kounye a la m chape. Chape m chape, m fin tonbe anba isit, men m gen 5 tifi. Timoun. Kounye a la m pran timoun yo, m mete yo ka yon zanmi m nan Milè. Mwen menm m ap mache nan lari a pou m jwenn ti bagay pou m ba yo, pou bandi sa pa gaspiye timoun yo pou mwen. Pou bandi sa pa gaspiye timoun yo pou mwen. Bon, kounye a la m vini, m konn apre Bondye, Karayib, mesye Guerrier, nou se moun bon kè nou ye. M di m ap pase pou wè si nou ta sove 5 timoun yo pou mwen. M pa t ap viv Pòtoprens ankò, se moun Jakmèl mwen ye. M ta va al Jakmèl, m ta fè yon ti kay, m mete yo, m ta peye lekòl pou yo, pou wè si Bondye ta sove yo pou mwen. Se sa k fè m di maten an, m gen konbyen jou ap dòmi devan Karayib la, m pa t anko ka antre. Men Bondye fè pou mwen maten an, Bondye fè m antre, m kontre avèk nou. Kòm e papa bon kè nou ye, m pa konnen sa n ap fè pou mwen, men pou m te ka sove 5 tifi. Wi. E sa k fè m pase la. Men m pa t ap rete Pòtoprens ankò, m ta pral Jakmèl, moun Jakmèl mwen ye. M ta prale, m t ap fè yon ti kay, m mete yo, m ta peye lekòl pou yo. Fè ti kay menm, manmi? Si w nan fè ti kay, ou gen mwayen.